Yè m t ap pale de, m te fè yon videyo kote m te fè yon ti pale avèk komin nan. Epi gon moun ki fè yon kòmantè, l di nèg sa yo ap pale de Levayan kòmsi Levayan se yon nèg ki fè yon bagay pou Dedun. Gon bagay pou konnen, zanmi ki te pale a, m ap ba w repons byen rapid. Nan lavi, pa gen moun ki pafè. Men, fò w rekonèt sa moun nan fè ki bon. Se enpòtan. Rekonèt sa yon moun fè ki bon, pa di ke ou nye sa moun nan fè ki pa bon. Fò w fè balans. Nan lavi gen balans. Èske lè l te pase nan chanm nan, li pa t fè non Dedun? Jodi an, gon pakèt, si non Dedun ap site, Levayan Lejeune se youn nan moun ki met limyè sou Dedun. Avan tout moun. M pa konnen pou jenerasyon ki te avan m yo, men jenerasyon pa m nan. Lè vin ap pale de Dedun, se lè Levayan Lejeune vin rive prezidan chanm depite. M pa vin fè kanpay pou Levayan la, m pa vin bagay pou Levayan, paske se pa sa m ap fè la. Mwen menm, m pa tip de nèg sa yo k ap vin voye moun monte, m pa vin nan bagay. Si m voye moun monte, m ap voye moun monte. Si m desann, m ap desann. Se nèg la te reprezante nou pandan 2 fwa, byen ke mwen menm pèsonèlman, m estime ke yon nèg ki pran 2 manda prezidan chanm 2 fwa, pou mwen menm, misye manke fè ase pou komin Dedun. Mwen menm, lè m konprann wòl yon prezidan chanm, m panse ke gen yon pakèt bagay misye te ka fè. Men, pa kont, pa bliye, se gouvènman. Sa ka rive, nèg la te gen volonte pou l fè plis, men l gen blokaj ke ni mwen, ni ou, ni pa konnen. Se li sèlman, on lè petèt li ka chita avè m, oubyen avèk yon lòt moun, ba yon entèvyou pou bay ki blokaj ke l te genyen, ki fè l pa delivre plis pou Dedun. Men, fò n rekonesan, te gen yon wout 4,5 kilomèt ki pa t janm ka fèt depi lè m fèt. Misye fè reyalize l. Misye adokine rive jis bò, se sou misye yo fèt. Misye avèk Wester, e nèg yo fè yon travay tou, yo kreye, yo konstwi yon konplèks. Men se tou lè de gen kredi a. Èske w konprann? Sa yo pa t gen yo nan komin nan. Men at least nèg la fè yon bagay kanmenm. M pa ka inyore paske w pa vle yon moun, ou pa sipoze inyore sa l fè ki bon. E sa fè w gran lè w konprann moun ki reprezante w byen. M ap redi l ankò, misye te reprezante nou byen. Li gen dwa pa delivre nan nivo ke nou te espè ke l t ap delivre, men l te reprezante nou byen jan l te pou reprezante nou kòm reprezantan. Li enpoze l, nèg la rive, l enpoze l, li met pye l atè, li rive, ou konn sa sa vle di? Nan mitan pil chen anraje sa yo, nèg la rive l prezidan chanm 2 fwa, sa se pa yon aza mèt la, se konesans. Sa se la konesans, pure konesans. Nèg la pa yon jwèt li ye, zanman m. So fò w rekonèt sa, si w pa rekonèt li, mwen menm, antanke yon nèg ki fòme k al lekòl tou, mèt la, m konn sa sa pran. Antanke yon lidè, m konn sa sa pran pou rive nan mitan pil chen anraje sa yo, pou met pye w atè, pou enpoze w, pou rive pran banyè a pandan 2 fwa prezidan chanm, zanmi. Ou konn sa sa vle di yon nèg prezidan chanm? Al fè rechèch.